Yo, TT men mwen, yon ti videyo byen rapid TT, m pap kenbe w sou bagay non. Ou wè pou pa di enpresyon. Jodi a e madi 3 septanm 2024. Ok TT. M atè a la toujou, sou lari Dèlma m ye. Ou konprann? Lari Dèlma. Vwa, enpi fè yo ba w bon bilan jodi a wi. M rate 2. Gen 2 k pran dife, gen youn yo ki kouri a tout dife a. Fè yo ba w bon bilan. Hein? Gen k bay lwil pa Kenya yo. Li bay lwil. TT, kipe moun k ap fè w voye vant ou tande. Si w konn sa k te gen nan peyi a tande pou w ka vin pran ti plezi w. Paske vòlè k rele Morvan nan, e gang li ye. Gen dwa e ou menm podyab w ap fè yon travay a kè w tande Theriel. Morvan e vòlè l ye. Wè lè l atè akademi yo mete l deyò pou vòlè telefòn. Ou menm Theriel ban m di w yon bagay. Lè n di negosyasyon e pa pè nou pè ok. E bwa n ap bay la. A tèt frèt ti mesye, 2 cha k ap gwonde la sou lari a. Lari Dèlma pa anndan Dèlma ou tande. Lari ba Dèlma pa anndan Dèlma. M te kite lari a pou yo vid, yo mèt pase m pa tire sou yo. Ou tande? Menm lè yo pase m pa tire sou yo. Kounye a mwen ap vin pran pòs gwo ponyèt yo m ap bay bwa la Theriel. Mwen bwa. Bwa. Non sa e nèg pa nou k ap tire yo menm ki tire? Yeah. E nou k ap bay bwa TT. Ou tande? M ap goumen avè nou wi. M te di nou sa wi. M p ap fè lach. Theriel met granmoun sou ou tande frè m. Mwen gen moun k ap fè w voye vant ou TT. Yo TT, yon vye TT a. Li wè si se yon sèl vye TT a k genyen. Yon sèl vye babe a k genyen. Ay ou pa mete la wè men polisye bòkò yo k ap gaspiye bal. Epi met granmoun sou ou Theriel. M ap ba w lòt videyo toujou.